M pa konn si w M ap mete w sou kòl la la kounya. Mana m ap mete w sou kòl la. On mana pa on jwèt, on zo linèt pa on jwèt. On zo kas, on zo louk pa on jwèt. Yo, sa k ap fèt, sa k ap fèt? E, m ap salye fanatik ou yo, man. E, brother, efektivman, m sot pale avèk Bag Lavi. E, brother, se yon malantandi. Se yon malantandi. E, as a businessman, e, bagay yo gon jan ke yo fèt. Ou wè sa m di w? Se yon atis ke n ap jere, nou p ap jere, nou p ap jere kòmsi yon boutik. Men menm si se yon boutik, li gen estrikti pa l. Ou wè sa m di w lan? So, menm si se yon boutik, li gen estrikti pa li. E, kisa ke l te ye? E, dayè, sa ke Blag Lavi di an, li pa t menm gen okenn rapò avèk misye ditou. Li te plis baze sou yon DJ ki te rele Roro Mix. Kisa ke l ye? Jan m toujou di l, as a manager, lè ke pwomotè a voye flyer a ba nou, flyer a gon jan pou ke l reprezante. Ok? Efektivman, lè misye voye flyer a, lè pwomotè an, nou ta sipoze jwe Port-de-Paix le 6, je crois. Lè pwomotè a voye flyer sa ban mwen, so gon DJ ke l mete nan flyer an. E dayè, kòmsi, lè ou se pwofesyonèl, ou se atis oubyen DJ, nenpòt sa ke w ap pratike an, gon jan pou ke vann tèt ou. E ke misye avèk yon mayo chifonnen sou li, misye avèk yon mayo chifonnen sou li, e li pa yon photoshop, se kòmsi yon foto nèg la fè sou telefòn li, epi li pran li crop li, li mete l nan flyer an. E ke m di pwomotè a, brother, e gon jan ke men menm dayè, nan foto ke m te voye bay misye yo, ou gon blazer sou ou, Bedjine gon bèl wòb sou li. M di misye ke nou pa ka pral vann yon pwogram konsa pou fè flyer sa nenpòt jan. So, fè nèg yo jere DJ a ki dèyè a. Si misye pa gen foto, pa gen foto pwofesyonèl ke l fè, ke nou pa mete misye nan flyer, mete non l. Paske de atis yo pa ka byen abiye, epi misye li menm li just avèk yon mayo chifonnen sou li. E dayè m gen postè a la toujou. Kiyès ki ta mayo chifonnen an? Kiyès? Lòt DJ a, lòt DJ a, ki pa gen okenn rapò avèk Vag Lavi, brother. Non, monchè, ki pa gen okenn rapò avèk Vag Lavi, se yon DJ, e nèg, e bon, m gen foto a la, moun yo ka wè li, si petèt li ta byen parèt. Ban m wè l, ban m wè l pi byen, ban m wè l pi byen. Ki, ban mwen, talè, ban mwen si, ki pa gen okenn rapò. Bon, nou pa la, nou konn deplase, n ap jere kèk bagay a distans. Ok. Si w ka wè l byen, ou wè li? Èske nou wè, fanatik yo? Talè, kite l, entènèt la ap mal pase, fò ti kite l toujou. Entènèt ou ap mal pase. Entènèt pa m ou sûr? Ok, ban mwen, non, m ta sipoze gen bon entènèt. Ok, ok, I got it, I got it. Entènèt la ap mal pase. Yeah, ta sipoze ok la, wi. Ou wè l? Ok la, l ok la, l ok la. Ok, ok. So, ou wè flyers lan? Men DJ an, avèk yon mayo, Oh, men, ah, ah, avèk yon mayo chifonnen sou li, sa se premye flyers lan. Mana, sa e pa egoyis. Gade yon bèl, gade yon bèl vès sou Kadilak, gade yon bèl rad sou Bedjine. Epi, mezanmi, la e pa bòykote, sa pa e pa bòykotaj, mezanmi. DJ avèk yon mayo chifonnen sou li, e ke m di misye, dayè, sa m di an, se nan, li nan enterè misye tou. Sa m di an nan enterè misye tou, m di ke pou ke yo, ban m vire li. Sa m di an nan enterè misye tou, m di ke pou ke yo, si misye vle nan flyers la, fè ke l fè yon bon foto pwofesyonèl, ou wè sa m di w? Paske nou pa ka annik parèt kòmsi sou, ou just mete non flyer konsa, jan atis yo byen abiye an. E m di pwomotè a sa, li pou atis pa m ke m ap jere an, e li pou biznis pa w lan ke w ap jere a tou as a promoter. Ou pa ka, sa w vann nan se konsa moun ke nou moun yo ap wè l. Ou wè sa m di w? Peyi isit, peyi isit, kote m ye la, e Ozetazini, sa di, bon, tout sa w fè, se kliyantèl sa ke w gen. Tout jan w vann tèt ou, se kliyantèl sa ke w ap genyen. Ki si senp, si senp ke sa, men epi, sa k vin pase avèk Blag Lavi an tou, ki vin, petèt Blag Lavi vin panse ke se li gen rapò dirèk avè l, e ke m ap di misye non, dayè m sot pale avèk misye, m sot pale avèk misye, nou eseye eksplike bagay lan, brother, ki pa sa ditou. N al jwe, lè n al jwe, e poutèt sa ke Kadilak, lè l pral jwe, nou make sure ke nou gen omwen 2 bodyguard ki avèk Kadilak. Sa di, se yon atis ki m ap jwe, se yon atis nasyonal, men ki gen de estanda entènasyonal, menm jan avèk tout gwo atis ki isit yo tou. So, atis la gon jan lè l deplase. E dayè, bodyguard yo gen la, ou pa menm konn si se yo menm. Ou wè sa m di w? Ou pa menm konn si se yo menm. E ke lè nou fin jwe, nou make sure ke pou stage la clean, ki nòmal. Dayè, ou pran anpil pwogram k ap fèt ann Ayiti, lè pwogram yo ap fèt e ke sou stage lan gen nenpòt 50 moun ki pa menm, ki pa vin fè anyen sou stage lan. So, m make sure ke lè n pral jwe, pou bodyguard yo clean stage lan. M pa konn si petèt Vag Lavi avèk NG Mix te gentan fin jwe, oubyen yo ta pral jwe aprè, men lè moman pa nou an, stage lan sipoze clean. Si senp ke sa. E ke Nou mande pou nèg yo desann stage, tout moun desann stage lan. E pa ke nou pa ba yo respè oubyen nou yo pa atis, nan, nan. Gon jan, lè nou pral jwe pou ke stage nou ye. Ou sa m di w, menm yo menm tou, yo ka mete estrikti nan biznis pa yo an, ki nòmal. Men nan biznis pa nou an ke n ap jere an, gon jan pou ke nou vann li. E sesi, w ap wè anpil kote ke n al jwe, w ap wè stage nou toujou clean. Sa se yon minimòm ke l ye. Nou mande pwomotè a sa. E si sa pa respekte jan l sipoze respekte, nou p ap monte stage lan, nou p ap jwe. E lè n pral jwe, si ta gen de twa moun, n ap fè bodyguard lan fè moun yo desann. Simple as that, brother. Sa petèt fè nèg yo deranje. Epi lòt bagay ki vin petèt vin fè, m pa konnen, ou konnen ke nèg yo gen bif dirèk avèk Tony Mix, men nou menm n ap fè biznis, nou p ap fè santiman, nou p ap fè amitye. Wi nou nan biznis lan, nou gen dwa gen moun nou pale avè yo, men nou pa nan kan. Fò nèg yo konn sa, nou pa nan kan, nou pa nan kan, nou pa nan kan ni Tony Mix, nou pa nan kan ni Vag Lavi, nou pa nan kan Big Mix. Nou, nèg yo dayè, se DJ, nou fè mizik, kiyès ki pou fè moun yo konsome mizik la ankò pi rapid, se DJ paske moun yo al nan pwogram souvan. Sa vle di nou avèk tout moun, nou avèk tout moun, nou renmen Vag Lavi otan ke nou renmen Tony Mix, nou renmen Tony Mix otan ke nou renmen B-Mix, Valmix, ainsi de suite. So sa vle di nou pa fè kan, nou pa fè kòmsi nou pa nan kategorize nou. Paske petèt de dènye foto ke yo poste sou Instagram ak Facebook yo, moun yo petèt al kon, oubyen Vag Lavi gen dwa wè l ke se ou kòm ou nan team Tony Mix. E poutèt sa, kòman fè kounye a l di l? Se poutèt sa ou pa t vle yo rete sou stage la. Misye gen dwa konprann li jan l vle. Misye granmoun, se chwa misye. Men sof ke, sof ke sa m di misye, sa m di misye, gen yon bagay ke m di misye, brother, e pa sajès, pa sajès, m di misye ke si w ta petèt ta tande yon bagay konsa, pito w ta chache kontre avèk staff atis la oubyen atis la menm an swa, di l yo, sa k pase, what's going on? Men pa voye moute. Dayè, nou menm nou pa viv de buzz, nou pa fè buzz pou nou avanse. E nou pa gen okenn kote, poukisa nou ta gen pwoblèm avèk Vag Lavi, avèk NG Mix? NG Mix se yon DJ, Vag Lavi se rabòday ke l fè. Nou fè rabòday? Non, nou pa fè rabòday. Ou DJ? Non, nou pa DJ. Ey, ou konprann men? Simple as that. Monchè, ban m di w yon bagay. Men jan Vag Lavi kanpe l ki di mwen di konsa ke m pa dakò foto m kole bò. Bon, sa m konn nan bagay, nan de bagay sa yo. Epi, gen anpil moun tou, kòmsi mwen ki reyaji, gen de seri de moun tou, anpil nan Ayisyen parèy mwen yo, m pa di tout ki konsa non, anpil nan Ayisyen parèy mwen yo, lè yo tande yon bagay, yo pa menm bezwen ekilibre l, balanse l vè de bò, yo tou rete, yo di tèl bagay fè tèl bagay. Sa se yon tanperaman nou menm Ayisyen fòk nou kòmanse retire lakay nou. Ou pa ka Non, sa pa, m p ap di tanperaman non, brother, m p ap, eskize, m p ap di tanperaman non, men li plis kòmsi se yon pwoblèm de edikasyon. Edikasyon ke nou manke, ann di, an Ayiti, an jeneral, kominote pa nou an, vin fè ke nou pa gen tolerans, oubyen nou, avan nou difame, nou p ap chache konprann, nou p ap chache konnen poukisa. Dayè, se youn nan pi gwo kesyon ke yon moun te ka poze. Poukisa? Poukisa te ka vin avèk yon pakèt lòt rezon ki fè ke moun te konn ap aji konsa? Men tou, men tou, pa bliye ke deja Vag Lavi avèk NG Mix, ke moun yo deja kòmsi mete nan yon nivo, an pale klè, ke yo konprann yo ke gen kote ke yo ka jwe, gen kote ke yo pa jwe. Alò, sa vin fè ke ou menm antanke Kadilak, petèt moun yo mete w nan yon nivo, tou yo konn ap di, ben, w al fè sa paske ou wè Vag Lavi nan yon tèl nivo, e si se te Tony Mix ou pa t ap fè sa. Moun ap toujou pran sa, sa vle di, nou pa gen edikasyon pou nou konprann moun nan nivo ke yo ye an, vin fè ke anpil bagay ka fèt, man. Sa k touye m, menm se fanatik Vag Lavi, e sa k ban m plis pwoblèm, wi. Se yon nèg, si yon nèg m pa t fanatik li, m t ap annik rete m pa reyaji sou sa. Of course, m t ap annik rete m fè silans sou sa. Men paske m t ap konnen konsyans mwen klè, m pa gen. Menm si se yon nèg m mizik li, m tande mizik misye, nèg yo mete mizik mwen nan mixtape yo, men m bay nèg yo respè, men. Exactement. Dayè, m nan plizyè fowòm, m nan plizyè fowòm, m ap salye Freddy ki anba live lan. E sa, youn nan ki konnen ke de tanperaman gen bagay nou pa t ap janm fè. E m nan plizyè fowòm kote ke Vag Lavi, NG Mix ladan yo tou. Kote ke, lè m di nèg yo, brother, ni Tony Mix, ni Vag Lavi, tou lè de nèg yo kòmanse mixtape yo avèk mizik pou ki n te marye an. Mesye, mèsi anpil. Dayè, m tweet li tou, sou paj Twitter mwen, m tweet li tou. So, sa di, ki rapò ke nou pral genyen pou n ta al rantre nan beef avèk Vag Lavi, pou n di, mesye, se biznis n ap fè. Striktire biznis pa nou an. Gon jan ke n sipoze vann tèt nou. Klè. Ki fè ke moun ap respekte nou tou. Poukisa ke yo di, oh, Vag Lavi pa ka jwe la, l pa ka jwe la, l pa ka jwe la, NG Mix pa ka jwe la. Paske petèt, moun yo wè nou nan yon nivo. Ebyen, se nou menm ki pou travay pou nou ogmante level lan pou ke nou ka jwe tout kote, menm jan ak tout DJ, tout moun. Si senp ke sa. E dayè, si yo pa afiche nou, afiche tèt nou. Si yo pa afiche nou, afiche tèt nou. Yo di n pa ka jwe foutbòl. Foutbòl se yon espas piblik ke li ye. Lwe foutbòl, fè pwogram nou. Di men n te jwe foutbòl. That's it. So nou pa gen okenn pwoblèm avèk ni klorat, ni loray, ni lòt. Non. Gade, klorat la move, klorat la move, loraj la move. Sa vle di se de. Tout move, zanmi. Menm siklòn nan move, siklòn nan move, tanpèt la move. Tanpèt la move, tout move nèt. Tout move. Nèg yo pran m. Sa vle pase, frè m? Li ka, kòmsi, m ka konprann ke m pa vle pou Vag Lavi panse ke se de twa foto Tony Mix ou menm ke li tou mete m nan. E sa m sot di w, e sa m sot di w, e sa m sot di w, misye petèt panse paske w fè dènye pòs yo avèk Tony Mix, epi ou se team Tony Mix, ou pa team Vag Lavi, se poutèt sa n pa t dakò moute sou stage lan. Oken rapò, man. Ou konprann? Antouka, oken rapò. M ap di moun yo, m pa gen anyen, nou staff Kadilak la, nou pa gen anyen avèk Vag Lavi, nou pa gen anyen ak Tony Mix, nou pa gen anyen ak Tizi, nou pa gen anyen avèk Nou pa gen ak pèsòn, nou pa gen ak pèsòn, nou pa gen ak Roody, nou pa gen ak pèsòn, nou pa gen ak okenn moun menm, se bèl mizik n ap fè n ap pwodui. Dayè, dayè, m tande w ta pral jwe mizik, pa jwe, pa jwe mizik non nan live la, pa jwe mizik, ok. Ban m di moun yo ke pou ki n te marye a se te yon hit, yon mega hit jan ke moun yo te pran l lan, ebyen gen bagay ki pi move dèyè toujou, pito n kenbe yon pozitivite sa, ann kenbe menm foug sa de pozitivite an, ann tann pwodui ke n pral vini yo, dayè n gen, nou gen videyo ki gentan fini deja, e n gen videyo ke n ap choute deja. So, ret tann nou. Pa di yo sa, Mana. Pa di yo sa. Yes. Ret tann nou, nou gen mizik ak tout videyo ki fini deja, e nou gen lòt videyo ke n ap choute ankò. Sa vle di, e sesi se petèt paske peyi yon ti jan pa stab an Ayiti, paske kote m ye a la menm, plizoumwen nou stab, e ke ki fè ke nou pa jwe yè, e ke jodi a nou pa sipoze jwe tou. Men, le 6 nou ta sipoze Pòdepè, le 12 nou ta sipoze Aken, le 13 nou ta sipoze, sa vle di schedule nou chaje. Ke nèg yo menm travay pou ke yo book yo, pou ke yo fè kòb. Ou wè sa m di w lan? Paske men, yo, biznis lan twò piti pou n ap fè litij, bif, eksetera, animatè avèk atis. Come on, man. Ap di m egoyis. Mwen menm Kadilak, wi, ou konn m ap di egoyis. Non. Brother, nou sot ba, nou sot ba, nou sot ba. Sa vle di, nou sot ba. Sexy bon bagay! Nou sot ba, e si ke on moun ta petèt kòmsi twouve ke l nan nivo ba tou, nou menm nou prè pou n ba w lebra pou n grandi avè w. Dayè, nou, lè n te anba nou konn kòman sa te ye. Ou sa m di w se ke nèg ap pete pye sou kou w, nèg ap peze w, nèg ap anpeche w avanse. Men nou menm, afòs ke nou soti ladan l, nou pa pral jwi de sa tou pou n ap peze yon nèg ki vle monte. NG Mix, nou gen studio tou. Ti nèg yo nou gen biznis. NG Mix, Vag la bezwen vin nan studio nou, studio nou open pou yo, pou fè biznis ansanm avè nou menm. Yo. Nèg yo mèt si nèg yo vini tout bagay nòmal men, sa vle di. Klè man, simple as that man. So, men pwodui, nou fè yon bèl mixtape klorat, al travay sou, al travay sou yon dinamit pou nou sòti apre sa, al travay sou yon bonm, nenpòt sa li ye a men pou nou sòti apre sa. Se travay li ye, men se pa kòmsi ke nou pral fè, nou pral fè, nan kòmsi nan kreye buzz oubyen nan fè manti sou moun, nou pral jwenn kòmsi santiman, nou pral jwenn kòmsi sa m te ka di, e moun yo, an di piblik la an jeneral pral vin senpatize yo avèk nou, e ke kounye a nou pral mache, non. Men okontrè, n ap vin gen plis ènmi. Plis ènmi ke nou genyen, se mwens afiche y ap afiche nou. Pep News, Pep News, Pep News ki anba live la la m big up ou. Yeah man, so li pa sa ditou mesye. Vag Lavi, m sot pale avèk misye, m sot pale avèk Vag Lavi, e m eksplike misye fè, m di misye, li t ap pi saj si misye te rele nou oubyen pou nou te konprann sitiyasyon an. E ankò yon fwa, si gen moun ki fèk vini, n ap di yo men sa ke l te ye, li pa t gen okenn rapò avèk Vag Lavi dirèkteman. Se te yon afich ke n genyen Pòdepè, e ke yo afiche nou avèk yon DJ ki avèk yon mayo chifonnen sou li, ki gen yon foto ki pa pwofesyonèl ki nan flayè a, e ke m mande pwomotè a, lojikman pou l retire misye oubyen ke misye met yon foto pwofesyonèl epi pou n afiche nan flayè avèk misye. Si senp ke sa, epi ke pwomotè a fè l voye flayè la ban mwen,